AtèPlat menm di l ap tire m si m pa retire pitit la. Presyon AtèPlat ap ba w. Ou pa di AtèPlat konsa ou pa janm met presyon nan gade bouton rad ou gen ladan l? Kòman AtèPlat di l ap tire w la? An, paske AtèPlat wè l kazèk bò isi, AtèPlat panse l ka mache sou moun nenpòt kòman? Cheri ou konn sa k pase wè pitit ki nan vant ou a, pitit la ap fèt. L ap grandi e l ap devni moun li gen pou l devni nan sosyete a. Pa okipe AtèPlat k ap radòte menm delè pitit sa te vin tounen kont ou demen si Dye vle w ap fè l. M pa t janm konn si AtèPlat te moun pou jan de moun sa yo non. E pa moun yo ye, se plim chyen k sou do yo, se po moun yo genyen. Lè yo bezwen fanm yo bay tout kalite pawòl, yo pale tout kalite lang. Se vre AtèPlat te vin jwenn mwen, AtèPlat di m, etanke kazèk, nou ka fè l ansanm, li ka ede w. Mwen menm piske m wè bagay yo pa t tèlman bon pou ou, m lage w nan kòlèt AtèPlat. Men pa kou pitit mete pye se lè sa pou AtèPlat ap rale madanm, li pa t fout konnen l te gen madanm. Nèg sa di m konsa fwaye l p ap divize pou mwen menm. Ki fwaye l te gon fwaye? Si gen pou moun gen fwaye, se ou k ap gen fwaye wi. AtèPlat pa konn sa lap diw la. Dayè ou gentan ansent pou AtèPlat, pa gen afè wap retire pitit ou, wap kenbe pitit ou e wap fè pitit ou. Oh mwen menm, AtèPlat, se avwe la moun li yo lage la pou yo.